Wendy vin la, li pran 50 pousan jan m te toujou di l, 50 pousan G-Bobby. Se sa k fè l fè yon mixtape li rele l G-Bobby. Li pran 50 pousan G-Bobby, epi l pran 50 pousan nan Kwabosal kote moun yo ap di betiz anba. Epi li just kanpe li, yo, l ap di betiz epi l ap pran rim G-Bobby yo, menm flow, menm bagay yo l ap vann epi y aksepte l. Men ki bagay limyè rap kreyòl ki sa? Wendy sot fè yon pakèt tan poze la, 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 gade l ap fè djòl li gwosi Kanada. E pa mwen menm ki te toujou kenbe game nan, e pa t Fantom. E pa t Kolonèl k ap vole nan foul fè moun aplodi rezo sosyo a, rezo sosyo a pa t dead. E pa nou menm ki kenbe l. M lage yon ti bagay tou piti m di m ap fann langèt li pa fè yon ane l ap sakaje rezo sosyo yo, m achte TikTok pou mwen. Limyè a te la, kot limyè a? Monchè sèl sa m gen pou m di moun yo, mwen m pa gen bif a Wendy, m pa gen bif pèsonèl. Mwen sa m ap di w, e m pa egri pèsòn, m gen talan ke Wendy, m gen talan ke pi fò nèg ou wè k ap fè game nan. Ok Kolo, kisa w panse de sa anpil fanatik di se gras a Wendy pou lenstan rap la rive piske l t ap dòmi? Fanatik pa Wendy yo di sa men fanatik pa m yo di e mwen li ye. Tout moun jere afè pa yo, ou konprann, tout koukouch kriye pou je yo frè. Wendy gen moun pa l, m gen moun pa m frè m. You know what I'm saying? Li mond lan fèt dò. Bon yo te di unfollow m ret a tout ka sa, ou konprann, paske m gen plis moun k ap swiv mwen. You know what I'm saying? Gen de bagay ou p ap konprann men. Ou wè sa m di w non non? Paske kijan w konnen game nan ye? Wè, toujou ret konfyan, toujou gen fòs, pa janm kite moun detounen w sou wout ou. Yeah, Wendy, fan Wendy yo ap vin mande m padon. Paske m fè Wendy fè hit. Paske m al tweet tout moun fache. Pandan se tan t ap pral manje l li, yo konnen yo, e paske yo wè mwen k gentan fè sa yi, yo t ap tann pou yo te manje l, paske misye voye vant li. Li voye, ah, ah, wi. M di w yo vin di m sa an prive, monchè. M di mizik la pa gou nan dyòl, G. Èske w wè l gou nan dyòl ou menm? Men ou menm ankò nan talè ou t ap di mizik la pa bon kounye a ou pa ka pale dèyè. Ah monchè, monchè. Ou pa ka pale dèyè ekran, dèyè telefòn. M di w men sa fè story. Ou mande m kijan bif Wendy a te ye, m di w men. Ou di ah vrèman vre, misye te konn lage bagay ki bon wi. Li pa gou nan dyòl. Pa pyeje m tou frè. Li pa gou nan dyòl. Frè ou pa di m sa. Ah monchè. Kolonèl pa imen li menm. Kolonèl genlè pa imen vre non. Kayou jan l ye a. Misye pa ka la, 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 la tou men ou menm ou konnen l pa bon. Ou konnen gon atis m wè ki, gon atis m wè ki fè yon pòs la k ap pale bagay dwòl. Ou konnen l rele m pou l felisite m. Li di l renmen premye vès lan, l renmen refren an, refren an trè antrenan, bann li se yon bagay ki ka jwe tout kote, e bagay, felisitasyon. Epi, ou konnen atis sa lè m monte m al gade m wè l fon tchèk anba, egri. Li dislike li. Pandan mwen menm, li ban m love la. M pale lè w konn tèt ou, ou fake anpil. Wi men. Bon map voye nan foul voye lajan wè nèg e tchelmay yo fèl e kleren yo bwè wi. Ou vle pale de ki Tann ti fanm sou entènèt fè teyat wi you know what I'm saying mwen m pèt a ti kòb mwen m voye anlè m fè tout bagay madan nèg yo m fòk yo an kachèt wi. Non menm wè w vin gon anglè sou ou tou ki Non men map update men e sa nèg yo ba nou update e sa k rele inovasyon wi map pale anglè map mete lòt vibe map pale fransè epi tètè you sò sou piti vakabon an sa k gen sans ou konprann sa rele inovasyon update avèk nèg konprann ret la yon sèl jan e sa yo vle fè nèg yo update sa rele inovasyon sa rele update an ebre yo di up. An ebre? Ok. Alò, e si w gon mesaj pou tout fanatik Wendyy yo, tout chinwa yo. E se kisa, se kisa l ye, Kolo? Moun yo la, e fanatik mwen yo la. Yeah, mesaj pou tout chinwa yo, Kolo. Tout chinwa yo. M poko nan moun ki renmen w non, pou chinwa yo. Tout chinwa yo. Tout chinwa yo. Bon, m pale avè w, m pale lang nan. Sèl Ayiti. Talè map bat av. Sèl Ayiti chinwa manje nan kiyè. Bann fo chinwa, bann made in China. Bann vye chinwa. Nou pap janm chinwa. Bann wè tèlman n chinwa nou vin a korona, nou fout moun yon mizik korona. Ou konprann? A vye mizik korona nou an, li pa gou nan dyòl mwen. Bann chinwa tèt chat. Ou konn sa k fè nou pran mizik sa? E pa si chinwa yo pa renmen manje k bouyi. Yo manje ravèt, yo manje sourit, yo manje tout bagay. Pran videyo sa yi, chinwa yo pa tap janm ka renmen l, yo pa renmen manje gou. Yo manje ravèt, yo manje chyen, yo manje sourit. Kolo, Kolo, sa ta vle fè kwè. Anyen, bon m di nou, fanatik mwen yo pa renmen m. Ou pa renmen m, pa renmen m. Ou pa renmen m, pa vin fòse renmen m. Pa vin di w renmen m, pa vin ban m fo love, paske men menm renmen moun. Wè, le jou ou pa renmen m, pa renmen m. Lè m ap, ou tande? Mesaj a la nasyon. Ou pa fanatik mwen, m ap vin jwe, pa vin kanpe devan m. Paske depi m tonbe nan foul, depi m tonbe nan foul, m ka pete yon je, m ka rache yon kou wi. Ou tande? Mesaj a la nasyon. Atis la vin jwe ou pa renmen l, ret nan limit ou. Kolo, gad kamera, gad kamera. Ret nan limit ou. M ap jwe ou pa renmen m, ret nan limit ou. Kou m ap. M ap jwe fin kanpe devan m nan m fin voye lajan m ou pran l, m voye l nan fou rale kò w, ou wè lè m moute ou wè, wè. Men ni. Ou panse jwèt. Ou pa renmen m, ret nan limit ou. Wè ban m met, ou pa renmen m, ret nan limit ou frè m. M ap jwe, m voye l nan foul, ou vin fè m on bagay, m ap mache kou w. Tankou poul.